Gen de lè fò w gon jan w ye. Ou wè sa m di w? E depi m wè ton Sèlman ap pale avè l la, m gentan wè e tripotay l ap fè. Wè? M gentan konn sa. Sa tripotay la? Ah, m konnen w, paske m konnen lang ou twòp pou ou. Se pa tripotay, misye pa nan kad sa. Li konnen, dèfwa, lè w granmoun fò w pale. Se de lapli ap tonbe nan zòn nan la, misye ap pale m la, pou nou fè yon konbi antre nou, pou grate sa. Monchè, Pè Kolo, misye gentan nève m la wi. Non, pa bezwen. Se pa ou te la, m te ka vole nan lestomak l la wi. Non monchè, granmoun pa konn goumen. Granmoun diskite yon bagay, nou retranche sa, men granmoun pa konn nan goumen. Sa se frekansite misye pa ka di m tripotay, Pè Kolo. M konn, wè, ban m di w, m konn, wè, ou konn apami, kòman mwen apami ye? Wi, wi, m konn se Si w konnen, a di se bagay tripotay w ap vin fè, wè mwen menm se nèg ki pa jwe, m p ap pèdi enterè m pou kwakèl moun non. M konnen grangou. E m wè ou se nèg ki pou pran nèg la lè w ap bay konsèy la, ou bay konsèy, ou bay konsèy jiskaske l kite, li kite tout enterè l. Ni ou ni Pè Kolo, si Pè Kolo pa tande m, m konnen si Pè Kolo pa tande m, ni ou ni Pè Kolo a moun nan pran. M konnen grangou. Hein? Pa rive jiske la. Ey, Pè Kolo. Rete. A di se la misye kòmanse vin bay konsèy la, i wè i kòmanse Se pa konsèy la banm m di w sa. Non! Misye kòmanse rantre nan pèsonalite m wi la. Sa se wòl grangou a vin jwe la Jabi. Ou pa ka vin radote la pou di non, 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 kanpe. Ay bay sou moun li ye. Ou jwenn n ap pale. Ou pa ka di konsèy la banm poukisa e konsèy ou gentan di se sa lap dim e tandiske nèg la se pou byenm lap pale se pou jaden an pa mi lap pale ki plen zèb li dim fòm degajem poum grate an jaden an pa mi pase jaden an pa mi yo sim pa grate jaden yo gen kèk bagay an pa mi te konn ban mwen pap ban mwen yo ankò e menm sa. Sa kòmanse enpasyan. Bonswa. Bonswa cheri. Kòman ou ye? M anfòm. Yon kote ou ye? Ah. M la, sof ou menm ki te manke m. Vrèman? Ah, mwen kòmanse ap fè m swe la. Depi tan m tande w di m w ap vini la, m gentan depasyante. Si m pa tande w ale, m ta prale. Eskize mwen cheri, an palan, ou konnen, ou wè ou pa m te lage tèt mwen, m te jis ap vini, vini sa k fèt, bon, se sa ki fè ke m, ki fè m lage tèt mwen. Tèt la bèl wi. Mèsi. Epi sa ki bèl la, w abiye prèske menm jan avèk tèt ou. Apre sa, sa w di? Nou pa regle anyen non, nou jis poze nou. Ou konprann? Se de sa l ap pale m, li pa te pale m pou m te kite sesi, pou m te kite sela, monchè. Ah! Monchè Pè Kolo, sa se bay sou yon diktati, wi. A di pou an pami la menm ta mete moun ap siveye djòl mwen. A di si m nan yon bagay, pou m gen chèf nan bouda. Ton Sèlman gon jan w ye m konnen w menm. Ou pa wè depi lè m ap, depi lè m ansanm a pami a, m gon jan m ye. M gon jan m ye. M te konn ap mache yon sèl ti chemiz. Premye la. Ou pa ka di m pou m ret avèk apami. Ou frekan. Hein? Hein, Pè Kolo? Eben, bon, w ap veye moun pou li ou pa ret avè l. Kòman? Wè, mwen menm, mwen menm sa, mwen menm sa, mwen ou, jodi a ou vin la, ou vin fè tripotay. Non, kite m mache anba bouch m. Non, ban m Non, monchè. Non, kite m. Ah, ah, oh, apa misye lage, apa misye lage prezidan atè. Wi, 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 prezidan. Prezidan kras manje kay la. Bon, poukisa m di nou la? Prezidan kras manje kay la, pa manje. Prezidan kras manje kay la, pa manje. Prezidan kras manje. Sa, bon, sa, ou pa ka fè bagay konsa. Gade. Ou pa ka fè bagay konsa. Non, eskize. A pa ki konsèy nou. Se pa se pa pale avè w, misye vin antre ba bouch m pou l radote la avè m. Eskize. Li pa gen dwa trete m tripotay. Li pa gen dwa trete m tripotay. M ap lage nou. M ap lage nou. M ap kite nou. Non, ou mèt kite m. Ou mèt kite m, wi. Non, ou mèt kite m. Ah! Kite lejè a. Kite lejè a. Gaby, poukisa? Ou wè m pa vle tchwe l, Pè Kolo. Ou wè m pa vle tchwe l. Plòt pran pran misye a la. M pa bat li la wi. M t ap tchwe l la wi. E mwen pa bat li. M pa janm nan radote avè l. Alò, pou kote w ye. Sa moun w ap rete. Sa moun w ap fout kontinye rete. Sa w ta vle kote w ye. Sa moun w ap fout rete. Mwen pa bon kote bagay pou dirèk ou a. Non, Pè Kolo, misye pa gen dwa trete m tripotay. Malgre m ap fòse. Non. M ap fòse. Li pa gen dwa trete m. Misye nève m. Pè Kolo, ou wè? Li pa te menm dèyè. Bay la tab myèl pou mwen, wè ou fè misye gen dwa de respekte m nan kote. Pa gen sa! Lè w fè sa, lè w fè sa mwen menm. Kounya la, li di konsa m fonse sou li, nèg la se zanmi Anpami li ye. Yo manje nan menm bòl. W ap fè m pèdi ti enterè a, y ap ban m pou m travay la, w ap fè m pèdi li. Ou pa gen, ou pa. Lè m fin pèdi, kote m ap rete? Ah. Mwen, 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 se ou k fè misye gen dwa wè sa avè m, mwen m pa gen dwa, m pa, m pa gen dwa wè sa. Se ou, se gwo mwen. M pa lote pou fè, tande mwen. Fò li jwenn kote nou. Ou konnen m ap panse ansanm avè w cheri. Vrèman? Ou te manke m anpil. Wi cheri. M pa nan. M te tèlman renmen w. Si m pa t wè w jodi a, anfen. Mwen menm tou cheri. M tèlman fè rapid pou m fin voye anfen. Cheri anfen, m tèlman ap panse ansanm avè w cheri anfen. M pa kwè jan ke mwen renmen w lan si w renmen m konsa tou. M pa ka ba w repons de sa w di a. Enben pwouve m sa. Oh, mèsi. Bouch ou vrèman gou. Mèsi. Lè w ap travay ak gran nèg, lè w ap travay ak gran nèg, tout vye bagay se pou ou. Ou pa janm bouke travay. Tout jounen w ap travay, ou pa ka chita. Se ou k pou ap sekle, se ou k pou ap wouze. Menm manje pou mwen, pou gran nèg la manje, se ou l pou al achte. Oh! Mwen tonnè kraze m, tonnè boule m. Mwen m gen lè pou m chanje ide. Wi. Fò m chanje ide. Se lòm mwen ye. Nèg la pa ka la l ap bouskile m, bouskile m. Menm yon tè l p ap fè m kado. Li pa janm rache yon pye zèb menm. E mwen pou m pa gon lòt ide. E si misye ta kanpe pou l pa ban m yon tè, pou valè travay m ap travay la a, paske tout sa misye gen yo, m meritye tout. M meritye tout. Si l kanpe pou l pa ban m yon tè, konnen m ap chanje l. Wi fò m fout chanje. Paske m bouke travay. M bouke travay. Menm ti pit la, ti pit la, l ap rele o papa, ou travay a moun li pa janm wè sa m genyen wi se vre. Ti pit la byen ap pale avè m. M wont lè ti pit la ap di m sa. Pa janm gon tè k rele m pou mwen menm pam. E m ap travay avè w chak jou, on boujwa w ye, on gran nèg ou ye. Tonnè kraze m, sa k rele fè byen se fwèt la, li pral rive. Sa k rele fè byen se fwèt la, li pral rive. Pè Kolo! Oh! Sitwayen, kòman sante a ye la? E nan eta sa w ap met jaden m nan? Bon, ou konnen se travay m ap travay. Oh, Pè Zabi di m konsa se gaspiye w ap gaspiye bannann. Se eta sa w ap met bannann. Kote bannann ki te ladann nan, Pè Kolo? Pè Zabi di w ap gaspiye bannann. Egzakteman, e pa m ki ba w prèv a la men. Kote bannann ki te ladann nan? Bannann sa w wè k koupe a. Ni bannann atè nan jaden anba a. Se tonbe yon van k pase la a, van an te vante fò, bannann nan tonbe, kounye a se koupe m koupe bannann nan mete deyò a la. Mete m al pote bannann nan ba ou, kounye a se bèf yo m ap pote sa yo bay. Men mete pou gentan di m se sa m ap fè jaden w, kisa m fè jaden w? Egzakteman! Avè m wè plizyè bannann koupe anlè a la. Plizyè bannann koupe. Hein? Bon men! M apèn parèt la w ap di w ap travay ak kiyès? Kisa w te ye? Kisa w fout ye pou pa travay avè m nan? W ap di w wi e w m pa ba w sesi m pa e la m te kanpe m ap tande tout bagay wi. Bon enben wi se dat m ap travay avè w wi sa w ban m sa m ye? Hein? Kisa w te vle pou te ye la menm? Se 5 an m gen m ap travay avè w wi. Ou pa ka fout antere manman w a papa w pou w ka gen lajan? Ou konn kisa m te fè pou m te gen lajan? Mèsi, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. M twouve w byen frekan wi pou w antre nan jaden m pou w w ap koupe bannann w ap sesi egzakteman men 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 Pè Kolo kisa w di k koupe l se pa yon kout manchèt li ye? Mwen di w se van ki lage bannann nan atè m koupe bannann nan m koupe bannann nan pou m al pot bannann nan ba w e sa m di w se van k lage l atè e sa m di w. Epi fè figi di wi. Ou di m kiyès m ye? Egzakteman. Kiyès? Kiyès ou ye? E pa avè m w ap fout travay? Pa gen pwoblèm. M ap toujou ret travay avè w. Pa gen pwoblèm. Egzakteman ki sa ki ap pase? Pa gen pwoblèm chèf la. Sitwayen mèsi. Pa gen pwoblèm. W ap eseye ban m lanmen. Pa gen pwoblèm. Ou pa byen fache. Se patwon m ou ye, se chèf mwen ye. Pa gen pwoblèm. Ou vini nan jaden m tande w ap di wi tann dat, tann dat w ap travay avè m. Kisa pou m te fè la? Pou m te bò tè? Kòman pou m te bò tè a? Ah bon se si w te vle tè a w rele w paw. Li m rele w pòkèt. E fout pitit gason m ou ye, madanm mwen ye. Pa gen pwoblèm, mesye, ou pa bezwen ap fache avè m pou lasosyete konnen sa k ap pase antre nou. Ou konprann? Ou pa bezwen pale fò konsa. Salut! Anfòm zanmi m? Yo, eskize m patnè pa m. Ou pa rekonèt Timothée pou mwen, yon ti patnè wouj. Timothée. Non m pa rekonèt li. Eseye mande pi devan pou li gason. Enben ok patnè m. Yeah, pa gen pwoblèm non. Bèl koup wi an pasan. Yeah, yeah respè zanmi m. Non serye. Kraze manzè. Tann nou rive. Kraze gad figi l. Li fè pòz li pa rekonèt mwen wi. Mesye, an palan, ou te vrèman mwen men m kontan wè w, m tèlman santi m pa byen la. Sa w genyen? Sa w genyen baby? M santi tèt m ap vire epi m pa konnen sa m. Ou pa manje cheri? Wi m manje maten an. Oh pa fè sa non. Bon w santi tèt ou ap vire? Wi m santi tèt m ap vire. M genlè pral fè ti repoze nan kay la epi pou. Epi lè fini. Pwoblèm. Bon kounya lè w vin jwenn mwen epi w gentan anvi al lakay ou ankò cheri. E pa sa non cheri, ou konnen tèt m ap vire, m konnen m pa ka ba w manti, m tèlman renmen lè m bò kote w souvan men m santi tèt mwen tèlman ap vire m la. Bon ok cheri. Dakò baby. M ap rele w boo. Dakò baby. On granmoun visye, visye ke pou ki sa m te fè pou ou la menm? Lè w travay pou mwen m pa peye w? Hein? Èske m pa fout peye w? Ki kakaran sa ou banm nan, se peye ou peye m? Enben pou te di m moute salè w. Menm jan la, menm jan lajan ap moute, pou te di pou salè pa w moute tou. M travay avè w, se paske m rete m rete m ap travay avè w, se paske m ap travay lontan avè w. Tout moun zòn nan wè m ap travay avè w. Menm yon mayo m pa ka mete, menm yon chemiz m pa ka mete sou mwen, m tou sal. Salòp ou salòp, m pa fout konn peye w. Ki kantite kòb ou ban m konsa? Sa w vo a? Sa m vo a? Se 12 kawo tè w gen nan men m wi. W ap peye m 100 dola chak mwa. 12 kawo tè pou 100 dola chak mwa m ap travay. On rejim bannann ou koupe, w ap vann rejim bannann nan 300 dola, 300, 400 dola, men w ap peye m 100 dola chak mwa. E se pa enjistis w ap fè wi. Hein? Ah kounye a se, tann dat konbyen tan w di ap travay avè m? E 5 an m gen m ap travay avè w wi. 5 an, men 5 an sa, enben si pa t bon pou ou, ou pa ta rete. Antoulèka wè moun k ap moute tèt ou a, l ap pi mal pou li tou, tande. L ap pi mal pou li tou. An gon moun k ap moute tèt mwen. W ap vin pale. W ap peye m 100 dola chak mwa. 100 dola chak mwa. 500 goud, bon m pa di 100 dola, 500 goud chak mwa. Kounye a w di moun ap moute tèt mwen. Men sa w te vle moun te fè pou w la? Pè Kolo, ban m di w. Moun ki konn pi wo a Bondye konn mete l pi ba wi. Moun ki konn pi wo a Bondye mete l pi ba. Moun ki pi ba a Bondye leve l pi wo wi. Ha! Kòm se sa w mete m fè, bay bèf manje pou ou, travay pou ou, anrichi w, mouda madanm w, mi lajè bounda madanm w, madanm.